kaka la, men. Pa vin fè kaka la. Chèf, man. Se sa menm, men nou pran pyès, men, men nou fini, men. Tu as tué, men, tuye mon frère, men. M ap fiziye w, wi. M ap fiziye w. Relax, men. Pran lari a non men. Pran lari a men, se bagay konsa l ye men. Pran lari a non men. Bon cheri, mwen pou moman la kounya la m santi m alèz wi, m santi m byen e ou menm? Bon mwen m santi m byen, paske lè yo te kidnape l lan, lè Nathalie te rele m nan, lè li te di m li gen ti chyen nan lòt bò a, m te santi m mal, m pa konn kisa yo ta pral fè l, men kounya l la avè nou m santi m byen, m tèlman byen. Ou di m ou santi w byen, mwen m toujou wè w tris. Non, sèlman m ap panse sa l te di a paske l te di li gen pou l sòti, m pa konn sa l gen nan tèt li, m pa konn sa l pa fè. Bon, pandansetan sa e ou pou rele l pou pale ansanm avè l. Konnen li plis abitye ansanm avè w, fòk ou pale ansanm avè l. Pandansetan sa tou, m ta byen renmen al fè yon ti pwomennen. An nou pa ka ret la nou chita sèlman nou pa fè anyen. Sa w panse? Kote Mirli menm? Bon, li te la wi. Mirli! Rele l pou m konnen si l ap rete oubyen si l ap sòti ansanm avè nou. Mirli! Fòk ou rele li pou konnen ki kote l ye. Mirli! Mirli! Hey! Vin pale w kòkòt. M ap vini. Men mwen. Kote w te ye la? M te anndan, m t ap mete rad sou mwen. Bon, mwen manman di nou pral fè ti sòti la, ou pou sòti avè nou? Wi, m ta byen renmen sa paske m gen lontan m pa wè lari a. Ebyen nou prale? Wi. Ann ale non bebe. Waw, m tèlman santi m beni depi lè m sot nan montay sa. E vre, mwen menm tou m santi m beni. Mwen byen kontan dèske nou te preche ti mesye a. Ay wi. Ey, bay mesye a, li pase, li manke pote bòl pou m ale, se kounye a l ap fè m mal. Kisa? Kounye a si w pa t gen Jezi nan w la, w t ap tou tonbe wi. Tou tonbe wi piti, kote m gen fòs, li pa t fòs Jezi. Sitou lè TT sa ap fimen vye bagay. Sitou lè w, oh. M di. Se konsa wi. Ay wi. Shit. Kisa la fòm ta fè yon apèl la wi. M pa wè zòn sa menm. Antouka banm fè yon apèl. Ok. Yeah baz, sa k gen la? Kote w ye la menm? Ah, m nan kafou 3 me. A fò ta fò mwen al chèche wè mwen menm. Yeah, m nan riyèl anba. Anben ok, m ap vin kote w. M rive sou w. Yeah, m ap tann ou la baz. Yeah, rive sou mwen. Kounya. Ɛhɛn. Yeah. Kounya. Ok. Bon, kounya la. Ti vakabon sa yo. E sa la fò. Fò m kenbe ba wi. Yo, men Wendy men, men misye men. Fè tèt lon fwa. Kèt, cheri, ou panse ou konnen m pa alèz. Depi nan wout la m santi tout san m ap mache men m genlè pral kontre yon bagay nan wout la. Kòman sa? M pa santi m nòmal nan. Bon, ou te di nou ann sòti. Ou te di nou ann sòti kounye a w di w pa santi w byen. Bon gen bagay sou ou Wendy. Ah m santi m pa nan nòmal mwen kòmsi. si m pral kontre yon bagay kanmenm, m ap kontre yon bagay. Anplis, ke nou kontre yon bagay pito nou tou. Arete sa! Pale avè nou, mwen rapid. Sa l pa fè nou konnen la? Se plimen m te wè, m pa konn anyen de li. Kòman w pa konn anyen de li? Mesye, ban moun ki t avè nou an kounya. Fè sa rapid, fè sa rapid, nou pa konn anyen, nou pa konn anyen. Mwen kwè ti manzè. Mwen kwè ti manzè. Kòman mari m nan, m pa konnen, e wè si se li m wè m te wè, m pa konn anyen de li, m pa konn anyen. Ban m ti bagay, manzè ap pale. Wap ban m ki wap ban m misye. Kisa m pral di, kisa m pral di? Bon m pa rekonèt li, sa m pral di? Kòman ou pa rekonèt li? An, ou annik ap mache ou wè yon moun nan lari a, ou te gentan rekonèt li. Pa t ansanm avè l t ap mache? Pase avè m te, ey, pase kò bò isit. Vye kò bò isit. Bon, te ansanm avè l. Wap fè nou fò la. Ou fè m pral avè nou la. Fè sa rapid. Nou pa konn anyen de li, nou pa konn anyen, nou pa konn anyen. Ou pa konn anyen? Sa l ye pou ou? M pa konnen l, si te mwen wè m te wè l, m pa konn anyen de li, m pa konnen l. Sa n ap fè? Ann ale. M pa kontan avè nou ankò. Ki bon mesye sa yo? Ann ale tande pitit. Se pa ou cheri. Bann bon t ap pase avè m la non. Pa ou pitit mwen, bann kote m t ap ye lè konsa. Chaje cheri. Medam yo fè, la yo fè, fòk jwenn medam yo. Koute, m pa poste nou la non. Poste w la non men. Si, kèt men, gad kote voye la non men, nou pa pran di la men. Ay moun monchè, wè kote pa la klete men. Gad kote ta pran misye la non men. Bon, e pa anyen k rete la non men. Kòm ou wè nou pa pran misye la men, ap met yon koulè nan tèt nou. Nenpòt sa k ap pase la men. On bagay li ye men. Tande men, nenpòt sa k tonbe la papa, on fwa l ye men, pase men, bagay yo konsa l ye la, pran bagay nou la men, bagay yo fwa l ye men. Paske men. Ay bon wi men. Ay bon wi. Pa pran nou fwa la papa, pase bagay yo pa gen anyen ladan l, n ap met koulè nan tèt nou. Veye mwen, m ap veye pou ou. Oh, sa k gen la? Oh, sa k gen la? Poze m. Atann dat m ap tann ou la menm. Konnen, m te jis poze m. M t ap tann apèl ou. Sa n ap fè la? Bon, jodi a la, ti pale m bezwen avè w la menm. Toujou yon lòt jounen m t ap dekwat avè w la. Oh, di m non. Devine ak kiyès m al kwaze? M pa konn kiyès non, di m kiyès non. E moun t ap pale m yo menm. Manti! Sa w fè yo? Oh! M wè misye k ap vin konsa. Ah, ou konnen nèg yo pa rekonèt mwen. Ou vide kaka atè? Ki vide sa? Shit man. Pandan ke m ap vini, pandan m ap vini konsa, men misye pa rekonèt mwen. Men misye k ap deranje kò l, ou konprann? Misye ap ranje kò l. Kounya, pandan misye ap ranje kò l, m fè kòmsi mwen m ap pase. Epi pandan m ap pase, epi m di misye, kanpe la menn. Ou touye l? Non, m pa tiye l menn. Poukisa e tiye w bezwen menn? Mwen menm, e touye m bezwen touye kaka sa yo plat, m elimine yo. A bezwen tiye k nan tèt ou? Yeah. Non monchè. M bezwen elimine yo wi. Non, m pa tiye yo. Mwen, an gis sa m ap di w m gen nouvo materyèl la wi. Ou sonje zam sa wi? Zam bòs la wi. Ah! Sa l te rale sou mwen an wi. Yeah! Respè wi menn. Oh! M renmen sa wi. M di w m pa konn fè kou rate mwen menm. Depi m anvayi, Yeah. Batay. Ebyen konsa l ye wi menn. Ou wè jodi a la, m vle w moutre m baz nèg yo. Yeah. Ebyen, ann mache ann pran lari a. Paske ou konn nèg yo gentan rekonèt mwen, fò m rive nan baz yo. Yeah. M vle al fè yon ti pale. Alò m pa konnen ou menm si ou menm e tiye w bezwen. Yeah. M pa la pou m tiye. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, m ap rive anba menm. Ann ale non. Yeah. Ap soufri la wi. Pa konn bagay la non men. Pa konn bagay men. Shit man. Sa bon. Wouch, yo pa pran sa. Oh. Hey. Ti mesye sa yo wi. Kòm m tande yo rele nou, gade levanjil la mache nan san yo. Mezanmi epi kòm Bondye ap kenbe nou avèk san bagay sa. M pa kwè, ou konnen gen defwa konn ap pran pòz enterese m pa kwè yo ap aksepte l. Wi Bondye ap. Yes, o non de Jezi. Amen. Medam, nou wè sa k pase jodi a la? Jodi a m vle pran levanjil la. Pale byen non men. Jodi a m vle pran levanjil la, se te pale levanjil la. Mèsi sis. Mèsi, m te jis di mèsi. Ey, jodi a konnen n ap pran levanjil la, jodi a. Jan m wè nou la, non eskize m mesye, men jan m wè nou la, m pa kwè sa. Non, e dènyè bagay n ap pran jodi a. E pa pou sa m di sa, men m santi nan kè m e pa vre. Ok. E dènyè bagay la, di a nou pa pran ankò. Kounya la, mete, ann mete nou stil kòm di nou kòman pou nou mete. Mwen sezi wè mesye sa yo, mwen menm sezi. Mete nou kòman pou nou pran levanjil la. Mesye, mete ajenou, e ajenou pou nou mete. Ajenou pa fin bon non men. Kòman ajenou nou pa bon? Aprè m ap kouri, aprè m kouri m tonbe, ajenou pa fin bon. E poukisa nou toulède ajenou nou pa bon? Nou konn, nou konn, nan wòl nou ye a se yon wòl. M ap priye pou nou, men m pa santi vre ke nou vle pran levanjil la tout bon vre ak tout kè nou. Bon, di nou n ap pran levanjil la, ok. N ap mete nou atè pou nou pran levanjil la. Pa gen pwoblèm, n ap priye pou nou o non de Jezi. Ok. Fèmen je. Fèmen je w. Wi, m fèmen je m, m ap pran. Señor Dios Padre que moras en las alturas, en esta hora te damos gracias una vez más, Señor Dios mío. En esta hora te presentamos a esos caballeros que han decidido entregar su vida a ti, Espíritu Santo. En esta hora te damos. Au nom de Jésus. Hein? Au nom de Jésus. Sa o non de Jezi w ap di la? Au nom de Jésus. Jésus, sang de Jésus, bloke sèt lanmò la. Apa ki sa Sang de Jésus, bloke sa nan men nou an. Au nom de Jésus. Nou pa kapab. Bloke! Le sang de Jésus bloke. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, le sang de Jésus bloke. Sang de Jésus bloke. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mèsi Seyè, alelouya. Mèsi Seyè, mèsi Seyè, alelouya. Ey, kot Marilanji? Jezi. Alelouya. Men do kay nèg yo men. Do kay nèg yo sa? Yeah wi do kay nèg yo wi. Ale non men. E sa poun fè wi men. Ou prè wi? Yeah men. M prè men. Ok men. So m pa m pa m pa sou vyolans non ou konnen. M pa la m pa so m ap rive kote w konn sa m sou la. Ayayay. Nèg yo ap friz wi men. Non si nèg yo friz alò si nèg yo vle met bal tou n ap met bal. Ou konn sa m sou la men m pa sou bal jodi a non m pa sou vyolans non. Anben sa ye wi men. Yo, bon, sa ou pa di nèg yo fonksyone bò isi a. Ou konn depi nèg antre bò isi a. Yo, bon, sa va menm. Lè yo tounen, lè yo tounen. Dezòd sa yo, tout dezòd sa yo. Lè yo tounen, yo ap antre aksyon bò isi a, bò sa, bò sa m di w la, bò sa. Poukisa nèg yo pa nan zòn yo la menm? Sa fè a, bò sa m di w la. Yo, bò sa. Ah, non. Nèg yo atake m pou bon. Aksyon nèg yo ap fè isi a, bò sa. Nèg yo atake m pou bon. Se vre. Se pa aksyon nèg yo ap fè bò isi a, men. Nèg, yo, bò sa. Santi m nève, bò sa. E mwen kwè sa m ka fè nèg yo, bò sa. Wè nèg sa yo? Fò m met grenn nan mouda pou m danjere avèk nèg sa yo menn. An nèg antre nan baz mwen, gad aksyon nèg yo ap fè. Kòman menn, ou pat gen pou pran nèg yo menn, pat lage nèg yo nan nèg yo atè menn. Yo, bò sa, aprè nèg yo fin pase la menn, mwen ki travay nèg sa yo ap fè menn. Defini, yo, baz, ou pa ki yon ti manzè, oh. Ti manzè tèlman met aksyon deyò sou nou menn, ou pa ki yon ti manzè voye nèg vin dezabiye yo kareman bò sa. E pa sa m ap di w la bò sa, wè nèg yo an aksyon yo tout bon wè sa. Wè bil m gen nan tèt mwen la, m oblije m pou m repa menn. Pase, panse m gen nan tèt mwen la, m gen panse pou m keyi tout grenn pa grenn menn. Pase, e ti manmzèl voye nèg sou do pye m, vin dezabiye m. E m pa, si m te gen kontwòl mizik, li pa t ap dezabiye m non menn. Yo, Ou menm, sa w te fè menm? Oblije bòs la, m oblije pa ka fè anyen bòs la. Bon zam gentan sou ou deja bòs la, sa m ka fè? Si m al rale zam misye ka tire w deja bòs la. Ou wè sa m di w la bòs la? Yo, ou konnen depi m, depi w ap fonksyone ansanm avè m, m te di w mwen m se yon nèg ki kwè nan tèt mwen, m te toujou di w kwè nan tèt ou. Paske mwen menm m toujou ansanm lamò, m pa panse a lavi. E sa m ap di w la bòs la, oblije m pa ka fè okenn aksyon. Si m fè aksyon bòs la, m ap pèdi w, m ap pèdi misye. Misye ap pèdi, pandan misye te pèdi ou menm ou viv ou wè sa m di w la bòs la. Poukisa w pa t fè l yon sèl fwa? Yo, ban m di w bagay. M pa sou vyolans non tou. So n ap rive anndan, pale mwen pale ak misye, nou tande w. Ya. Kòman menm, ou pa t gen kontwòl nèg sa a? Yo, bòs la, ou konnen fenk m antre nan zòn nan monchè, m poko gen kontwòl ni gou nan anyen nan zòn nan bòs la. Ou wè sa m di w la non bòs la. M poko gen kontwòl anyen nan nan nan. Yo, m toujou di w depi w antre nan yon zòn, se chèche gen kontwòl zòn nan. A m konnen yon fradye pou m fè l rive men m poko gen aksyon sa bòs la. Men ou pa nan rekonèt misye menm. Poutèt jan misye parèt sou mwen, pwente zam sou mwen pou w kanpe w ap gade m. Yo, bòs la, ou konnen bòs mwen, e ou tout mwen, bòs la, ou konnen m p ap janm ka fè yon bagay ki pa bon, bòs la. Ban m zam nan. Yo, bòs la, jan w ap mande m zam nan konsa, bòs la, m dwa fè move aksyon non, bòs la. Wow, men pa avè m w ap travay menm. Yo, men yo, bòs la. Ban m zam nan, desann pye, desann pye. Yo, bòs la. Sa w fè konsa, bòs la? E bòs mwen ye, yo, bòs la. Chet men, an men tiye m ou fini. Yo, bòs la, pandan e bòs mwen ye, ou wè m ap oblije ba ou, m ap ba ou la yon sèl kè yo pase. Yo, bòs la. Fè jenou tè men. Kouman w fè gade Yo, bòs la, sa w fè konsa, bòs la? Fè jenou tè men. Yo, bòs la. Ou konnen tout mwen, bòs la, ou konnen oblije, bòs la. Fò w konprann mwen, bòs la. Ou genlè rekonèt misye, se Yo, bòs la, kòman m rekonèt li? Di m si w rekonèt misye menm. Yo, bòs la, ou wè si. Si w rekonèt misye, di m menm. Yo, bòs la, ou mèt tou fè nou frè avè m pase m pa konn anyen de bagay sa yo, bòs la. Ou sa mwen di w la, bòs la. E avè w mache, m pa mache avè lòt moun, bòs la. Yo, bòs la, si m te konnen misye, bòs la, bòs la, ou pa, e pa konsa m t ap fè. Ou pa konn bagay w ap ban mwen menm. Yo, bòs la. Ou sa pa tiye misye pa dèyè. Yo, bòs la. Pase misye rale zam sou mwen pou chache gen kontwòl zòn nan. Epi pou ki nou gen kounye a rantre nan zòn nan vin dezabiye nou nan zòn nan menm. Yo, bòs la, e pa yo sa m di w la, ou pa konprann mwen, bòs la. Bon, rantre nan zòn nan, kilè m te gentan bay aksyon sa, bòs la? Yo, bòs la. Kilè w t antre nan zòn nan? Antre nan zòn nan. Ou pa te rekonèt se nèg lari yo te konn mache sove anwo, sove anba menm. Yo, bòs la. Bòs la, ou konnen ou byen bòs mwen, bòs la, fò pale ansanm avè m pou w ka konprann mwen, bòs la. Si nèg yo, si mwen te nan zòn nan, bòs la, ou konnen fò m pran tan m pou m met kontwòl sou zòn nan, wè sa m di w la, bòs la. Men, ata ou pa t gen kontwòl misye menm. Non, si m te gen kontwòl misye, m pa t ap janm kite misye rive sou m, bòs la. Ou konnen si w pa nan anyen, m pa nan anyen, bòs la. Wè sa m ap di w la, bòs la. Kanpe la tande, m ap vini, m ap rive sou nèg yo. Ou konprann sa m di w la? Rete la. Èske ou konprann sa m di w la? Ok. Yo, bòs la, ou konnen m bòs ya nèg yo fonksyone mal, bòs la, ou konnen jodi a la, bòs la, m pa sipoze ret la. Konn sa m sonje nan misye, misye se yon nèg ki gon ti cheve men. Ah, non, misye yon. Bon rasta misye ye menm. Se yon patnè frè li te ye. Yo, non, nou mèt poze, n ap rive sou li, n ap chache gen kontwòl misye, ti misye ye menm. Pase jan misye rive sou nou lan bòs la, kounya e misye ki gen yon dezame m la kounya bòs la. Misye rive sou mwen dezame m, m pa rekonèt misye. Bòs la, m pa manti menm. Ou konnen fò n mete aksyon nou byen pase. Kenbe sa konsa. Yo, bòs la. Sèl fwa. Kenbe sa konsa. Kenbe sa konsa. Pa vin la pou vyolans, mesye. Konn sa m di nan? Mesye, pa vin sou vyolans, vòlè. Pa vin sou. Yo, bese zam ou menm. Si w tire m ap tire w tou menm. Si w tire m ap tire w. Tire m ap tire w tou. M pa di w pa tiye moun menn. Hein? Shit man, sa manzè fè la menn? Yo brother, aprè kòt tande menn. Konn sa m di w la? M ap pran w tande, fòkè! Shit man! Mete non! Mete non! Shit man! Shit man! Mete non! Shit man! Shit! Shit man! M pa di w pa fè sa man! Shit baz! Sa w fè la man? Sa m fè la? Bon m mal fè e sa pou m te pran wi. Shit. M pa di w m pa sou vyolans jodi a man. M te di w m pa sou vyolans man. Kounye w lage m nan plis pwoblèm la man. Bon m fon erè, bòs la pou m te pran. Lòt semèn nan la yo tire dèyè m. Si m pa met fanm nan fanm mwen m mouri wi. Epi tou m te kite l viv. E m di w m pa sou vyolans jodi a menn. Yo menn, m gen plis pwoblèm la apre menn. Poukisa menn? Yo bòs la pou m te pran menn. Sa ou fè bòs la? Pou m tiye l. Yo, m te di w m pa sou vyolans jodi a la menn. M te di w m pa sou vyolans menn. E sa m te di w? M te di w m pa jodi a m pa sou vyolans menn. E sa w pale m lan menn? Yo ti manzè, vin pale w. Kouman manzè menn? Yo le manzè l ap fè kaka. Mwen men misye, kouman ti renmen misye, wè l ap pase sou mwen wi. Yo bòs la, ou pa renmen manzè? Manzè pa mal non menn. M lage l nan men mwen non. Ou menm e sa w ap mache fè nan lari a? Yo pa la manzè l ap fè kaka, t ap pa w blan ou la menn. Ou konn manzè? Kòman manzè ap pale la? Manzè wi menn. Nan semèn nan manzè fon kaka avè m la menn. Manzè mache!